Kijan sentòm gonore prezante e ki remèd natirèl ou ka fè pou sa? Bonjou mes amours, bonjou avèk tout moun, byenvini sou chanèl Sabi L'unique Vital ki se chanèl paw la ki toujou pote bon jan remèd natirèl avèk enfòmasyon pou ou. Ou menm ki poko janm abòne, pa neglije abòne ansanm avèk nou pou kapab ede nou agrandi avèk chanèl lan. Pataje video nou yo, aktive klòch de notifikasyon epi kite yon ti like pou nou. Gonore se yon enfeksyon ki koze pa yon bakteri ki rele gonokòk. Li transmèt pandan yon moun ki pa t gen gonore antre nan relasyon avèk yon moun ki genyen l. Lòt non gonore a genyen, gonokoksi, blenoraji ou ankò chod pis. Enfeksyon sa kapab transmèt pandan tout kalite rapò seksyèl, jenital ou oral-jenital ak yon moun ki enfekte avèk gonokòk la. Pandan yon akouchman, li kapab pase soti nan manman an pou li rive jwenn pitit la. Lakay gason, pi souvan se 2 ak 6 jou aprè rapò seksyèl. Enfeksyon an manifeste. Sentòm ke gason yo kapab santi, 1 Yon ekoulman ki ap soti nan tèt peni yo. Nimewo 2. Pandan gason an ap pipi l ap santi yon brili. Nimewo 3. L ap santi gwo doulè nan testikil li yo. Poutan sentòm sa yo gen dwa pa egziste lakay yon fi. Fason li manifeste lakay fi yo li diferan pa rapò avèk kay gason an. Se aprè yo fin pipi y ap santi yon gratèl nan vajen yo oswa y ap santi yon gwo doulè anba vant yo. Yon remèd natirèl ki kapab ede w ansanm avèk gonore. W ap bezwen klou de jiròf epi zoranj. W ap pran klou de jiròf lan, w ap pile li, w ap fè l tounen poud, w ap mete l nan ji zoranj lan, w ap bwè l. W ap fè tretman sa pandan 2 semèn, apre tout bagay ap antre nan lòd. Mèsi paske ou menm ou te gade videyo a. Mèsi paske w pral pataje li pou yon lòt pwochèn videyo. Tchao!